Bagay yo, bagay yo grav. Bagay yo grav e de jou an jou, y ap vin pli grav. Nou retwouve n nan sitiyasyon pou zafè ensekirite ki te plane pou pèp Lafito, Minotri, Sous Matla, Kabarè a, finalman, e sitiyasyon sa ap dejenere. Dans un premier temps, nèg Izo yo, ki te fè alyans avèk nèg Kanaran, ki se nèg Jeff yo, finalman, nèg yo de jou an jou, y ap etann yo, y ap elaji yo sou tout teritwa Kanlè an. Yè swa, nèg yo anvayi Sous Matla. Alò, pèp Minotri, pèp Minotri an, lè nèg yo te anvayi vilaj la, vilaj ki anndan zòn Moulen an, ki nan Jamayik, ki ti kay pwojè yo, pèp sa a, li te leve kouri, li t al pran refij li Sous Matla. Li t al pran refij li Simonèt. Enben, yè swa, ki te samdi 5 novanm, ebyen, yo anvayi zòn sa nèt. Yo tiye moun, yo boule moun, se vyolans total. Kounye a, nèg yo non sèlman yo fin anvayi espas la, Moulen Dayiti ki t ap fè rezistans plis de 1 mwa, a nèg yo finalman nèg yo arive yo antre nan moulen an. Kounye a sitiyasyon ki vin pi dejenere, moulen an vin tounen on espas pou nèg yo ap tire sou pò Lafito. Pò Lafito, byen ke gen snaypè, gen blan k anndan an. Men èske blan ka fè on etènèl konba a nèg yo pandan ke nèg yo, yo osi ame menm jan a blan yo? Yo gen dwa pa osi presi, se sèten. Men Imajine w, on gwoup de nèg ki pa bay lavi anyen pou yo. Lè yo mouri, yo fleri pi mal pase djondjon. Sa, nèg yo tèlman pa pran lanmò pou anyen. Lè youn nan yo pran yon katouch, si katouch la tonbe yon kote nan kò yo, si l ta yon kote ki grav, yo p ap ka al lopital, antre yo menm ankò yo tiye lòt la. Donk yo antann yo sou sa, yo pa pran lanmò pou anyen. Donk yo, pou istwa moulen kounye a, nèg yo pran moulen kòm yon kach kach pou yo tire sou Pò Lafito. Kounye a, Pò Lafito rive twouve l nan yon sitiyasyon, li pa konn ki sen pou l rele, li pa konn si pou l monte, si pou l desann. Kounye a, yo anvayi espas ki nan do Pò Lafito an. Kounye a, yo anviwone, yo siyonnen zòn nan nèt. Donk, mezanmi, pèp la vin retwouve l nan sitiyasyon de bra balanse. Yo pa konn kiyès pou yo rele, yo pa konn ki sen pou yo adrese. Moun ak timoun, ti bebe, granmoun, andikape, pou wè moun yo pa ka mache, moun yo pa ka leve, moun yo pa ka kouri. Gen moun ki aje, ki pa konn kisa pou yo fè. Kounye a, y ap pran wout la apye, y ap prale. Kounye a, nèg yo, yo fè w konprann destinasyon pou yo rive jis Senmak. Yo etann yo la, e pa de kout bal nan moman sa n ap pale la k ap pete. Zòn Sous Matla, zòn ki bay sou Kabarè. Donk, men ki nan ki sitiyasyon politisyen nou yo, nèg siwo libanè yo, nèg cheve kalalou yo, nèg ki gen pò, nèg ki antreprenè yo, men nan ki sitiyasyon yo mete yon pèp ap viv. Sètase, mezanmi, bagay lan rive grav. Bagay lan grav, bagay lan grav. Bagay lan pa ka, li pa ka rive konsa. Aktyèlman la m ap pale avè nou la, nan Pòtoprens, moun pa jwenn prèske diri pou achte. Moun pa jwenn manje pou achte nan depo, tout depo vid. Finalman, bagay la vin pi konplike ke jan moun ta ka imajine l. Bon, mezanmi, an nou serye. Si Bondye pa di yon mo, mwen menm m pa menm di leta, nou pa gen leta. Si Bondye pa di yon mo, finalman m ap mande nou, èske n ap ka siviv a sa n ap viv lan? E nèg yo avèk de gwo kalib, nèg yo avèk de gwo zam, nèg Ti Magali yo, yo menm yo vin enpwisan. Dènyèman, nou t ap pale de Ti Magali pase machin pou 3000 dola. Men on bagay moun yo pa konnen, 3000 dola nou pa, yo pase an, se machin ki mwen koute pa rapò a biznis nèg yo. Se lè w ap pase on kamyon sachè dlo, yo pran 3000 dola pou ou, on kamyon ki gen bannann, patat, se yo pran 3000 dola nan men w. On kamyon ki gen moun ladan l, yo pran 3000 dola pou ou. Men kant il saji si w ap antre avèk on diri, w ap antre avèk on sak, on kamyon farin, si pa malè w ap antre avèk siman, w ap antre avèk de bagay ki pi chè ke ti bannann, ti patat lan, ebyen l al odela de 3000 dola, se yon bagay yo takse w pou 20000 dola. E si pa malè, ou menm ou t ap vini nan wout lan, ou fofile, ou antre nan kòtèj machin ki peye Ti Magali an, menm Ti Magali sa l ap repouse w, l ap fè w sot nan liy nan, ou livre w a bandi. Donk men nan ki sitiyasyon nou retwouve nou, nou retwouve nou, nou pran nan ensekirite pwograme. Nou ensekirite pwograme, kote ke polis nasyonal la, e m pral di sa byen, m pa di ke lapolis nasyonal la te ka kanpe a 100 pou 100 sa k ap fèt la, men si te gen volonte, deriv la pa t ap rive konsa. Se ke blende yo, bon, pandan tout sa n ap pale la, Ti Magali pa janm gen volonte pou l bay sekirite reyèl. Lè w wè l parèt yon kote, se vize y ap vize moun ki gen machandiz, kamyon ki gen machandiz, biznis ki gen machandiz pou yo wè kòman yo pral fè kòb avè w, paske yo konnen nèg sa yo gen gwo zam, ou vilnerab pa rapò avè yo. Donk, se pou vous dire que nan sitiyasyon nou pran la, jounen jodi an, si, bon, m pa menm ka di pèp la pa ka, si l pa pran desten l an men, pèp la pa ka pran desten l an men, paske nan faz nou rive la, kisa pèp la ka fè? Si se pou kouri, l kouri deja. Si se pou anmwe, li rele anmwe deja. Se ta dechouke, bon, yo politize polis nou an, ki fè menm kay nèg sa yo nou pa fouti pase, menm devan biznis yo nou pa fouti pase. Vwa pou n ta di ke pou n ap dechouke yo. Anpil defwa m tande gen moun ki di, a, nou pral dechouke. Dechouke ki bò? Lè w parèt devan yon antrepriz, ou parèt devan kay yon gran nèg, ki sa k devan l se machin blende, se nèg ak gwo mitrayèt. E alòske pèp la li menm ki bezwen sekirite a, li vilnerab nan lari a. Donk, mezanmi, si nou pa pote kole, si èd kominote entènasyonal la, li pa antre sou sòl la, le pli rapid ke posib, n ap disparèt. N ap disparèt paske bandi sa yo pa gen lwa, yo pa gen fwa, yo prè pou yo fè tout bagay. Tout bagay. Nan enstan sa m ap pale avè nou, kout bal ap tire nan Kara 2, yè swa moun se anba kabann moun dòmi. Byen antandi, on pati nan Kara 2 an. Sa di ke nèg Vitelòm yo avanse, nèg Vitelòm yo kòmanse pran teritwa. Maten an, nan minit sa m ap pale la, nèg yo rive jis Jeral Batay. Donk, men nan ki sitiyasyon. Mwen menm nan tout sa m ap di la, sa m ta swete, m ta swete ke pou nèg ki gen pouvwa, nèg ki gen aksè fè zam antre, soti. Èske menm si tout fanm, m konnen fanm ou pa la, m konnen madanm pitit ou, yo tout aletranje, men kanmenm ou s on moun. Èske ou pa santi ou kontribye nan sa k ap fèt la la a? Se mete menm pwòp vi pa w pandan menm lè w gen viza ou ka vwayaje, men pandan ou pral nan èpòt la yon bal mawon ka pran w. Wi ou gen machin blende, men yo ka boule w avèk machin nan tou. Donk men nan ki sitiyasyon nou mete peyi an la. E nèg yo gen pwojè pou yo pran wout pò, wout ayewopò a pou menm avyon pa sikile. Donk mezanmi, 12 janvye te pase, mwen m te viv 12 janvye sa, 12 janvye pa t anyen devan sa k te rive la. Jounen jodi a se menm frè n, menm sè nou yo ki rive nan yon sitiyasyon y ap manje nou, y ap tiye nou. Pa konn pou ki rezon. Nèg izo sa yo, lè yo antre yon kote, m pa konn si se pwen yo pran, kote yo pran pwen an, depi yo tiye w se boule w. Se konsa nèg yo ye. Depi yo fin tiye w, se met kawotchou sou ou, boule w. Men nan ki sitiyasyon pèp Minotri, pèp Lafito, pèp Kabarè, pèp Sous Matla, yo pa konn ki sen pou yo rele. Gen moun pandan m ap pale avè w la ki fè kriz kadyak. Gen moun la, gen moun ki pèdi tèt yo paske yo pa konn kisa pou yo fè, paske yo te kouri, yo sot Minotri, yo al Sous Matla. Yo kounye a, men kounye a, e nan wout yo ye, yo pa gen yon goud nan men yo pou yo manje. Yo pa gen kòb pou yo achte yon sachè dlo sou wout lan. Sachè dlo vann Sous Matla nan zòn sa a 25 goud. An nou serye. Nan ki sitiyasyon, men ki sitiyasyon pèp la ap viv. Nou gen yon leta ki fè w konprann lekòl ap ouvri, tout bagay sou kontwòl. Èske se pa yon plan yo gen pou yo fini avèk pèp ayisyen? Jounen jodi a, m ap mande, kisa pou nou dwe fè? Èske kisa nou ka fè nan ka nou ye la? Swadizan di nasyonalis yo ki fè w konprann yo pa bezwen fòs etranje. M ap mande nou, m ap di mesye, je nou chèch anpil. Nou odasye anpil. Nou pa gen wont anpil. Nou fè n konprann ke nou pa, nou ka rezoud pwoblèm sa a. Pandan pwoblèm nan se polis nasyonal la kontribiye avèk ensekirite a, ou fè n konprann nou ka rezoud li. Wè monchè, men fo nasyonalis sa yo, m pa mande mal pou nou, men m konnen bandi a nèg ki gen zam ilegal nan men yo. Yo pa janm gen mo dodè. Menm lè yo pran kòb nan men nou, yo pran zam nan men nou, men demen si Dye ve yo ap rive anfas nou. E se jou y ap konte pou sa k pou rive nou an y ap rive nou. Nou mèt kwè m. Paske jounen jodi an se nou k te bòs nèg sa yo. Bòs Izo, bòs Ti Lapli, bòs Krisla, bòs tout nèg ki gen zam ilegal nan men yo. Enben jounen jodi a nèg yo tèlman yo etali, yo pran le desi sou tout moun. Jounen jodi a se yo k bòs, se yo k patwon. Paske yo gen tout avwa, yo gen machin, yo gen kay, yo gen lajan, yo gen zam. Kounye a yo pa bezwen entèmedyè ankò. Yo pa bezwen entèmedyè. Kounye a se yo k chèf, se yo k bòs. Enben jou pa nou yo la, y ap konte, y ap rive sou nou. Nèg ki swadizan di yo pa bezwen fòs militè, fòs etranje. Dè jounalis k ap fè w konprann ke nou ka jere sa. Mesye, m pa mande mal pou nou, men m konnen nan lari a n ap pase, n ap wè, nou gen pou nou jwenn. Si yo poko rive sou nou, y ap rive sou nou. Se pa sa m swete, men se yon reyalite n ap viv. Sa k fè nou ka di sa yo, nou chita nan yon ti kwen, nou gen libète pou nou sikile libè libè. Se sa k fè n ka di tout sa yo. Men ap gen yon jou k ap rive, menm devan pòt lakay nou, nou p ap ka soti san chèf gang k ap ba w, pou soti pou ba w otorizasyon. Nou mechan twòp. Nou kraze yon peyi nèt. Epi nou fè n konprann ke tout bagay ap byen mache. PM Ariel Henry, m ba w anpil respè frè m. M pa mande mal pou ou, men Jovenel te pi rèd pase w. Jounen jodi a n ap chèche l nan peyi a n pa wè l. A tout akolit ou yo, nou pa mande mal pou ou. Men m konnen pèp sa, depi se moun w ap fè mal, jou pa lwen pou konte baz mwen. Paske nou mechan twòp, bann san konsyans.